Oh, piti, m pale w menn. Piti. Mwen m rele menm. Se m rele menm wi, m pale w menn. M pale w. Peyi sa pa bon. M ap tounen kote misye kanmenm wi. Yo, piti menn, m ap rele w menn, sa vle di pa konn kiyès moun nan, kontan m ap rele w, w ap pase bèl, w ap fè mizik bèl, ou pa konn kiyès mwen ye menn. Kiyès ou ye menn? Kiyès ou ye? Pa konn mwen menm nan 14 se yon dim ye menn. Sa k di a pa. Mwen m se yon dim ye wi frè, ou pa konnen. Ah, ebyen ou ka pa fè nouvèl de mwen. E poutan sa w ye menn? Mwen m se yon dim ye. M pa pou nan 14 menm non frè. E vre? Wi. Se sa w t ap di. Mwen sa, yo, ou konn sa m ap fè pou ou? Pa egzanp, sa m telefòn ban m sa w a. Sèl ou te vle menn? Se li menm m vle wi, sa w ap fè? Sèl ou te vle. Wi, se li menm m vle wi, mwen t ale piti ale. Fè m pa w la. Ale, yo, yo, w ap mete l la wi apa. Woy! M mande w padon wi. Se sa sa ye la? Yo, pa bezwen rale pou eseye a non apa. Mèsi wi, mèsi. M mande w padon papa. Pa tire m non, m mande w padon. Mèsi wi. Ou fini? Mwen m fini. Se m ta di w m fini, se m ta di w wi m fini. Yo, jete w. Mèsi. M ap di nou yon gwo salitasyon ki se bonjou, bonswa, depen de lè ke n ap tande salitasyon an. Mwen vin prezante nou yon gwo bout chanèl ki se Frisnel Pierre, lavi pa fini. Yon moun ki t ap bezwen gade bèl bout plezi epi nou gen yon nouvo feyton ki deyò a ki pral soti la ki se Revanj Fanmi, kapab al sipòte m sou li, sou Revanj Fanmi ki pral soti ki trè o byento. Nou sot tande jan Ayli di la. Nou gen yon chanèl ki rele se Frisnel Pierre lavi pa fini. Tanpri silvouplè ay sipòte m. Si nou renmen ti bout videyo sa ki sot pase la, like, abòne, epi pataje. Epi tanpri silvouplè si nou renmen ti bout videyo sa ki sot pase la, banm love la, el sipòte m. Paske Frisnel Pierre lavi pa fini, se yon chanèl k ap bay anpil plezi epi trè byento e nou pral lage yon feyton ki se Revanj Fanmi. Feyton sa gen anpil bèl ti plezi ladanl. Mezanmi moun ki konnen yo renmen fanmi yo, ey banm love la. Silvouplè. Epi tou ke nou gen ke yon lòt chanèl ki se Asta San Stress. Asta San Stress, banm love la ladan tou. Sipòtem silvouplè paske nou konnen mwen se yon ti jèn kap goumen anpil pou fanatik yo paske m fè. Ok, tanpri silvouplè, e abòne Ti Bredjenn Malè tout tan paske non datis mwen se Ti Bredjenn Malè. Se pou sa ke m pote non an konsa pou m ban nou plezi e map ban nou plezi. E si tout fwa tout fanatik anm yo m konnen gen nan nou kay swiv chanèl mwen nou wè kouman map bay plezi. E map bay plezi avèk tout 100 fwa m e map kontinye bay plezi. Baww! Tcha! Fwèt! Misye ka pa toufe? On sèl kou map bay. Misye ka pa toufe? Ah bon m di on sèl kou map bay men. Yo, twòp pale. Pito m tou ale. N ap pale nou demen. Pa gen danje, mwen menm m pap rete non, map gaye m tou pase m pap ka rete nan bato sa. Tcha! M konnen se la wi pase, la wi pase, pa pase la wi. Tcha! Mesye, mesye, m atache, m atache, m atache. Chet, m pa tande yon nèg anlè, wè. Mwen nan la, m te bay tèt la make, m pa lage, m pa bay tèt la make. Paske mwen an danje, m an danje, m an danje, m an danje, mesye, m an danje.